Madam, mesye, bonswa, bonjou, byenvini sou fanpage Natcom nan. Jodi an, nou vin pale w de nouvèl edisyon Vwa pa w konte. Ane sa, l ap fèt sou tèm Kliyan Natcom renmen pwodui Natcom. Donk, se p ap sèlman yon kesyon pou nik ekri pou di sa w panse, oubyen pou n poze kesyon, epi kounye a la ou menm ou ta reponn oubyen poze nou kesyon pou n reponn. Vwa pa w konte ofri w de nouvèl opòtinite. Premye opòtinite an, ou kapab yon moun ki konn fè design. Ebyen, ou kapab fè yon design avèk youn nan postè Natcom yo. Epi konsa, ou fè yon design epi avèk eleman ki genyen enfòmasyon de baz yo. Si w bezwen enfòmasyon sa yo, ou kapab jwenn li sou sit entènèt Natcom nan, ou kapab jwenn li tou sou fanpage lan, oubyen ou kapab kontakte nou epi n ap ede w pou nou oryante w pou pèmèt ou konnen ki kote w ap jwenn li. Dezyèm opsyon an, ou kapab otomatikman ou fè yon selfie. Ou ka fotografye tèt ou, fanmi, zanmi, epi kounye a la a devan yon postè Natcom. Epi ou kapab. Epi konsa, depi ke w fè li, voye l ban nou. Yon fwa ke w fin voye l ban nou, epi kounye a la a ou pral genyen opòtinite pou w met lajan nan pòch ou, epi pou gen lajan sou telefòn ou tou. Ane sa a, li vrèman espesyal. Gen opòtinite pou gen lajan, gen opòtinite pou gen kat de rechaj. Genyen 3 pri. Premye pri an, ou kapab genyen 10 000 goud. Epi, anfen, 10 000 goud kach. Epi ou kapab genyen 5 000 goud de kat de rechaj. Dezyèm pri an, ou kapab genyen 5 000 goud avèk opòtinite pou genyen tou 5 000 goud kat de rechaj. E twazyèm pri, ou kapab genyen 3 000 goud avèk yon gwo opòtinite pou genyen 2 000 goud kat de rechaj. Donk, kisa pou fè? Tou senpleman, se pran youn nan opòtinite sa yo, oubyen ou ka patisipe nan design nan tou, epi w patisipe nan selfie an tou. Pa gen pwoblèm. Epi, apre lè n fin chwazi moun ki fè pi bèl design, moun ki fè pi bèl foto, gen yon opòtinite tou pou w genyen yon lòt ti bagay ankò. Se kòman w pral fè? Se tou senpleman, nou pral gade konbyen like ke w genyen avèk entèraksyon yo. Donk, sa pral mande pou w pataje l. E kisa k pral rive? Moun ki genyen yo, yo pral gen opòtinite pou yo genyen lajan, epi pou yo genyen kat de rechaj anplis. Donk, kisa kounye a la pou fè? Pa genyen okenn pwoblèm. Se tou senpleman kòmanse vizite sit entènèt lan, kòmanse kontakte nou, epi kounye a la, ou menm pou kòmanse fè selfie, fè design ou, epi pou kapab genyen lajan avèk kat de rechaj. Fè l pou nou.